Bonswa tout fanatik Pè Kolo, m ap remèsye nou paske nou n ap tande sa m ap di nou an la. M p ap ban nou manti, gon bèl atis k ap evolye la ki rele Pè Kenlove. Ebyen moute sou YouTube, tape Pè Kenlove, n ap wè li gon bèl feyton sou paj la. Mwen p ap di nou kòman l rele non, men se depi nou tape Pè Kenlove sou YouTube, n ap wè feyton sa. Mezanmi se jèn kore jèn li ye, m p ap ban nou manti. Al ankouraje l, tanpri silvouplè. Al ankouraje l, patisipe avè li. Ou konprann? Menm jan n ap kore Pè Kolo a, se konsa, al kore yon lòt jèn k ap fè efò. Ou konprann? Mezanmi tanpri souple, al kore l pou mwen. Abòne, like, pataje, kite kòmantè pou li. Paske se sèl sa nou ka ofri Pè Kenlove. Li pa mande lajan. On grenn abòne, on grenn like, mezanmi, on ti grenn kòmantè. Nou pa peye milyon pou li. Al abòne avèk Pè Kenlove. Tanpri souple, moute sou YouTube, tape Pè Kenlove. Epi abòne avè l, kòmante, like, epi pataje, se sa nou ka fè pou li. Mèsi anpil paske nou pwal fè sa. Se Pè Kolo ki mande pou nou fè l pou li, tanpri fè sa pou li.